peyi yo, yo gon seri de slogan yo mete, yo fè nou repete l, nou panse ke yo vrè, ki pa vrè. Pa egzanp, youn nan slogan, se ke yo di w, Ayiti bezwen envestisè etranje. Sa se pa vre, se manti, nou pa bezwen l, li pa bon pou nou. Yo di l pou lòt peyi tou, se pa pou Ayiti. M pral esplike nou, m konnen nou, moun ki an Ayiti, moun ki aletranje, moun ki etidye an Ayiti, moun ki etidye aletranje, moun ki etidye nan lòt peyi ki pa ni Etazini, ni Kanada, nou, yo andoktrine nou konsa. Yo di nou l tèlman repete l, nou panse se vre, se pa vre. M ap esplike n sa fè sa. Nou wè nan desen sa, mete yon bwat ki di envestisè. Envestisè a se yon moun ki di, pa egzanp, li pral fabrike fer à repasser elektrik. Fer à repasser. Envestisè a li menm se yon moun, yon gwoup moun ki pa bezwen konnen kòman yon fè fonksyone. Sa k fè lè m konekte fè a nan kouran, sa fè sa cho. Sa fè fè a cho. Ou pa bezwen konn sa. Si w konnen li bon pou ou, men w pa bezwen konn sa. Sa w bezwen konnen, m konnen si m fè fè a, m ap pral fè bokou plis dajan. E sa sèlman ki enterese w. Envestisè a tou, li pa bezwen nan izin sa nou wè la, li pa bezwen ret nan menm vil, li pa bezwen ret nan menm peyi ke izin sa. Paske se kòb l ap fè li menm, li kab ret nenpòt kote. Nou klè sou sa. Lòt bwat nou wè ki swivi a, mete anplwaye hotman espesyalize. Sa, se moun sa yo ki konnen kisa on fè ye, kòman on fè pwodui, ki materyèl ki bezwen pou fè l, ki jan dizin ki bezwen fè l, kòman moun, konbyen moun ki pou travay ladan l. Se nou menm tou k ap fè tout payroll, ki fè tout bagay. Se pati espesyalize sa. Moun sa pa fè otan dajan ke envestisè a. Moun ki vrèman fè anpil, anpil lajan an, tout pil lajan an se envestisè a. Li menm li fè kòb pa l tou, l ap byen viv. Lòt bagay nou genyen pou nan fason de, avan nou pale de ekspòtasyon an, se matyè premyè la. Paske pou fè fè la, ou gen materyèl ou bezwen pou kapab mete yo ansanm pou kapab fè fè la. Donk nou bezwen matyè premyè. Matyè premyè la, andwa nan peyi kote nou wè izin sa a, l andwa nan lòt peyi tou. Apre sa, sa nou bezwen ki trè enpòtan tou, se mendèv. Mendèv la li menm, li trè enpòtan paske lè anpil moun ap travay, ann sipoze nan izin sa gen 5000 moun k ap travay. Sa vle di ke gen 5000 moun ki gen plis pouvwa dacha nan peyi a. Moun sa, pa egzanp, si m bezwen peye elektrisite, m p ap grate tèt mwen, m pa pral chèche mete Cumberland, m pral peye, m kapab, m gen kòb pou m peye elektrisite a. Donk, konpayi elektrisite ap benefisye. Si m genyen, m gon ti boutik, moun nan bezwen yon lèt, l ap vin achte lèt la nan men m. Donk, tout peyi ap move, l ap travay. Ok? Donk, mendèv la, li trè enpòtan. Alò, fò m di n tou, mendèv la, e gon bagay nou bezwen pale ladan l, se salè minimòm. E envestisè a, sa l vle fè, pwofi l vle. Donk, plis kòb li kab peye mendèv la, moun ki nan pati sa a, li t ap pi bon pou li. Se sa k fè, olye, pa egzanp, li ta met izin sa a Etazini, li preferab, pa egzanp, l ap mete l yon kote, kote salè minimòm nan pi ba. L an dwa mete l Meksik, ann mete Meksik anvan n tounen Ayiti. Ki fè l p ap renmen Ayiti, se paske, piske nou menm n ap fè manifestasyon, n ap kraze afè moun, n ap kraze machin, n ap kraze tout bagay sa yo, gon nèg andwa gon zam nan men l, li di w l ap, li pran yon zòn pou li. Donk, moun sa li pa nan pwoblèm sa li menm. Se kòb li l bezwen pou peyi a pa trankil, li p ap vin avè l. Donk, tout moun ki nan pati mendèv sa a, yo p ap benefisye tou. Men, si l te vin avè l, omwen moun sa yo, yo benefik, li bon pou yo. Men si envestisè a, se ann Ayiti li ye, se Ayisyen yo ye, se moun k ap viv nan peyi a, piske se li menm ki gen pi gwo mago lajan an, paske se li menm ki pral peye corporate income tax la, se li menm, se li menm ki gen tout kòb la nan men l. Nou raple nou nan tan ke n t ap wè depi tout tan, tout tan kòmanse prezantasyon an. Donk, plis kòb pral nan tank lan, paske moun sa tout depans l ap fè, se nan peyi a l ap fè l. Pi majorite depans li se nan peyi a l ap fè l. Men fò nou konprann tou, e sa fè m mete l an dezyèm etap, pou envestisè sa rete nan peyi sa, alò, li pa gen pwoblèm ankò, kòmsi w pral fè manifestasyon, bagay sa yo gentan pase. Men gen yon lòt pwoblèm ki genyen tou avèk nou menm Ayisyen. Moun ki nan mendèv la, pa egzanp, pou l al Ayiti, pou l al nan travay, li kab pran transpò piblik. Lè transpò piblik sa a, se pa yon transpò piblik li pral monte yon moto k ap pral kase pye l, fè l fè aksidan, non. Se yon bagay ki gen è kondisyone, ki nòmal, ki yon bis nòmal tankou tout peyi fè l, oubyen yon tren. L ap prale, l an dwa chwazi al nan transpò la, men y ap mennen l, oubyen l an dwa achte yon ti machin tou. Ann sipoze machin pa l la koute 10 000 dola. Envestisè a li menm, li gen yon pakèt kòb nan men l e se yon sèl vi ki genyen. Alò, nan tèt pa l. Donk, ou pa kab atann ke li menm li gen tout kòb sa l pral achte yon machin 10 000 dola. Li pral achte yon machin petèt 400 000 dola, 500 000 dola ameriken. Ou menm, poukisa w oblije fache avè l? Poukisa ou menm ki nan mendèv la, sa kab nwi w? Machin pa w la, l ap mennen w menm kote a. Sa pa vle di pa lòt la ap kouri plis. Si pa l la frape yon kote, l ap kraze, pa w la ap kraze tou. Donk, ou pa bezwen, si ou, otan ke nou gen pwoblèm sa yo, l ap anpeche ke envestisè a santi l alèz. Se sa k fè nou mete l nan dezyèm etap. Pou laprès, lekòl, tout yon seri de fòmasyon kreye pou n kòmanse prepare nou pou lè n gen moun sa k ap fè kòb sa. Gon lòt pwoblèm ki gen ankò tou. Pou nou rive nan nivo sa a, nou konn wè gon seri de slogan tou n ap pale Ayiti, pou nou di konsa ke, pa egzanp, gen konbyen fanmi Ayiti, m pa konn konbyen nou konn di non, swa 15 oubyen 8 fanmi, se yo ki koz peyi a p ap devlope, si yo te elimine yo, t ap bagay sa. Se pa vre. Nou rive nan yon kontèks ke nou tout bezwen ansanm. Moun k ap di se boujwazi ki bay pwoblèm nan peyi a. Non, se pa vre. Moun k ap pale de dyaspora, nou pa vle dyaspora. E sa k fè nou kòmanse panse an pou genyen doub nasyonalite. Ni dyaspora, ni pitit li, ni pitit pitit li, tout ta sipoze Ayisyen. Si nou konnen kapasite moun sa yo, gen ki gen anpil kòb, ki gen tout bagay sa yo, yo bon pou peyi a, ann retire divizyon. Ok. Men raple n ke m te di n ke envestisè a, lè l aleksteryè a, l pa bon pou nou, se lè l anndan l pi bon pou nou. M ap ba nou 2 egzanp pou n pli klè avèk mwen. Nou raple nou ke te genyen Miragwàn, te gen Reynolds Metals Company ki te konn vin pran boksit Miragwàn pou ale Etazini. Envestisè yo, pa egzanp, yo te rete Etazini. Gen anplwaye ki wotman espesyalize ki petèt te konn vin isit, wi, paske pou konnen kòman pou pran boksit la, eksetera, ou bezwen anplwaye espesyalize sa yo. Yo vini yo menm. Men moun ki vrèman gen lajan ki mèt li pa oblije te met pye l Ayiti. Ni Miragwàn, li pa bezwen konn Miragwàn. Si l vini, l vini, men l pa oblije vini. Matyè premyè la, kisa l te ye? Se boksit la ki pote, yo t ap vin chèche pou yo voye. Gen moun ki gen nan mendèv, ki petèt, ki t ap travay nan tout min nan. Se yo menm k ap travay, k ap fè kòb tou, e moun sa k ap travay la, li bon pou li, paske li petèt gon ti kòb pou l achte diri, achte pwa, achte peye limyè l, al lopital, al nan klinik, eksetera. Li bon pou li tou. Men Reynolds pa la ankò, ok? Tout pil kòb sa yo, èske se moun nou panse ki t ap travay la ki fè kòb sa yo? Tout kòb sa se Etazini l ale. Se pa, li pa, nou pa benefisye l vrèman. Paske envestisè a leksteryè, li se yon envestisè etranje li ye, l ale, kòb la ale tou. Men, li benefik, wi, pou moun, gen travay ki kreye, wi, men vrèman lajan pou devlope nou an, l ale. Li pa ret nan peyi a. E sa fè yo gen enterè pou yo di nou, envestisè etranje kite ouvè pòt nou vin pou yo vini. Paske yo konnen y ap vin pran pou yo mete nan peyi pa yo. Li pi bon pou yo lè yo fè sa. Ban m ban nou lòt egzanp ankò, pou m fini ak pati sa. Nou wè gen faktori Ayiti. Kote w asanble bagay sa yo, eksetera. Envestisè kote l ye? Li pa Ayiti. Li aletranje. Envestisè etranje li ye. Donk, moun k ap fè sa, ann sipoze se pantalon w ap fè. Ou andwa ou pa gen kòb, lè w wè pantalon sa sou le mache, ou menm k ap travay la, ou pa menm gen kòb pou w achte l. Kòb, vrè moun ki gen kòb la, se envestisè etranje. Donk, nou bezwen envestisè a la, avèk nou nan peyi a tou. Nou bezwen moun ki gen mendèv la nan peyi a tou. Piske moun ki gen mendèv la, nou pral monte salè minimòm ni, paske jan n fè l Ayiti kounye a, m gen enpresyon se yon moun ki di, monchè, ban m bay tèl pri. Non, salè minimòm vle di ke m sipoze gen kòb, m pa gran nèg, men m gen kòb pou m ka bwè dlo potab. Pou kay mwen gen dlo potab, kote m rete a gen dlo potab. M gen kòb pou m kapab gen elektrisite. M gen kòb pou m kapab manje. M gen kòb pou m voye pitit mwen lekòl. M gen kòb pou lè pitit mwen malad, lè mwen menm mwen malad, madanm mwen malad, mari m malad, sa k malad la, pou ou gen kòb pou kapab ale lopital. Donk, ak salè minimòm sa, fò w kapab siviv avè l pou viv yon ti vi. Natirèlman, yon lòt nèg, m kab gon ti kote m rete, m gon salon, m toujou kapab avèk salè minimòm nan. Ou menm ki gen lajan an, ki gen gwo envestisè, ou an dwa, si yon moun al lakay ou, petèt se lò sèlman ki fè chèz yo, tout bagay se lò an lò, ajan yo ye. Men ou menm, ou gon chèz ki fèt yon lòt fason. Men, chèz pa moun nan, l ap chita ladan l, pa w la w chita ladan l, se menm chita. Ou konprann? Se konsa l ye. Kay pa w la, gran nèg la, l an dwa genyen, bon, l chwazi fè yon kay ki genyen 15 chanm a kouche. Alò, moun sa a pa kab kouche sou tout chanm yo, non. Ou menm ou genyen yon ti chanm, yon ti bay 3 pyès, 4 pyès. It's okay, ou pa bezwen rayi lòt la, ou pa bezwen kraze machin li, kite l viv. Donk, tout sa se pati pou nan dezyèm etap la, pou nou klè ladan l, pou laprès ede nou nan, kòmanse ede nou nan mantalite nou tou, pou n kapab tolere envestisè yo, e ke envestisè yo tou, n a remake, gen anpil moun ki gen anpil lajan depi an Ayiti, ki gen anpil lajan Ayiti. Mwen ap wè chak nèg gen lajan, se endividyèlman yo gen lajan. Nou poko konprann ke fò n mete kòb la ansanm. Avantaj ki genyen, si w ap pwodui yon bagay, ann sipoze n ap fè papye ijyenik. Ka rive yon bagay, e gon pwodui ki pa kab vini, gon tanpèt, e ki genyen, bato k ap pote tèl materyèl pa kab pote l, donk ou gon defisi. Si se nou tout ki ansanm, nou tout amòse defisi a, men si se ou menm sèlman, li pi mal. Donk, lè n mete ansanm tou, n ap fè yon bagay ki pli gwo. Donk, tout sa, se pou nou pale, pou nou travay sou yo menm. Donk, nan espas 2 zan, lè n wè peyi ap avanse, donk, ke n ap plis konprann nesesite pou nou ini nou. Twazyèm etap la, ki dènye etap la, ou konn sa fè m mete l an dènye? Se paske nan premye etap la, menm lè w gen bòn edikasyon, ou pa gen bòn edikasyon, ou maledve, ou pa maledve, w ap viv ladan l. Dezyèm etap la, w ap viv ladan l. Ou kòmanse rive nan nivo kote ou gen limyè, ou se pa kesyon de ou rete, ou pa konn si gen limyè, si yo bay li, yo pa bay li, ou gon bout jeneratè w ap limen, sa k kapab ap fè bri nan tèt moun, se pa sa, se ok, ou gen sistèm solè lakay ou, mete yon pakèt pil fè ladan l pou pase vòlè k ap vini, ou mete kay ou, fè, fò ta di se yon fò ou genyen, se yon sitadèl lafèyè ou genyen, paske ou oblije mete mi yo byen wo, si w pa fè l konsa, nèg ap antre, eksetera. Nou pase etap sa yo deja, ok? Kounye a, tout se yon vi nòmal ki genyen. Men, nan nivo sa, apati de dezyèm etap la, menm lè w gen edikasyon, pa gen edikasyon, gon seri de bagay, li pa twò pwoblèm. Ou pa gen disiplin, paske menm nou menm ki Ayisyen k Ayiti a, se menm Ayisyen ki Etazini. Ayisyen ki Etazini an, pa egzanp, li gentan nan dezyèm nivo sa la. Li kapab viv yon fason ke l gon minimòm de vi. Li bon, li kapab viv. Ah, m di Etazini, tout gran peyi. Men, toujou gen menm pwoblèm de ti pwoblèm ke nou genyen, ledikasyon an, ou wè l Etazini tou, pa egzanp. Si w bezwen wè, ou ta di w ap bay yon manje gratis. W ap wè tout Ayisyen anvayi w, pa gen youn k ap fè liy vrèman. An jeneral, pa vle di pa gen eksepsyon. W ap wè kòmsi se menm Ayisyen, menm sa k ap fè l Ayiti a, l ap fè l isit tou. Sèlman youn vin ak bon machin li pou l vin mande manje, pou l vin mande manje a, yon lòt petèt si se Ayiti, se a pye l t ap mache. Se sa k diferan. Lè m bay yon egzanp, moun ki Etazini, pa egzanp, si w bay yon manje, gen moun k ap di, bon, kiyès ki bezwen manje pou al nan mande manje, bagay sa yo, ok. Ban m pran yon lòt egzanp avèk nou. Sa, ann di se yon avyon k ka ale Ayiti. Ann di avyon an, sèten fwa lè w Ayiti, fò m di n tou, li ta gen blan, se yon kote, se yon avyon ki prale, se blan ki gen sèlman ladan l, nou pa konn kote l prale. Men l ateri. Si se blan ki gen ladan l, w ap remake moun ki devan, se li menm k ap sòti anvan. Sa k vin apre l ap sòti. Ensi de swit, ensi de swit, jiskaske moun ki dèyè nèt la, l ap tann jiskaske tout moun sòti pou l sòti tou li menm. Se konsa prensip la ye. Si se yon avyon kounye a ki gen sèlman Ayisyen, bon di se yon avyon k ap vin Ayiti, k ap sot Miami, k ap vin Ayiti. Fò m di tou, sèten fwa w vin nan yon avyon k ap vin Ayiti, ou wè bokou plis de blan ke Ayisyen ladan l. Mwen menm m pa konn sa y al fè, petèt nou menm nou konnen. Men, lesansyèl, ann di avyon sa a, nou asime ke se Ayisyen sèlman ki ladan l. W ap wè nèg ki sot dèyè a, lè avyon an ateri, ou vin retire senti w, w ap wè nèg ki dèyè a, oubyen fi k dèyè a, tout vle pou pase. Si yo te kapab kòmsi pouse tout moun pou yo met deyò, yo t ap fè l. Sa vle di ke ou wè ke gon kesyon de disiplin ki poko genyen. Donk, disiplin nan, ki fè, sa fè m di l enpòtan. M pral esplike nou plis. Se paske pou nou genyen touris, sa k touris la premyèman? Se yon moun k ap travay, li k ap travay di, li di l ap bay tèt li yon ti vakans, l ap vin pase petèt 3 jou, yon semèn, 2 semèn, yon lòt kote. Li travay, li di bon, l ap vin ak yon ti kòb. Pa egzanp, l dwa vini avèk 200, l dwa vini ak 500, l dwa vini ak 10 000 dola. Kòb sa se pou l depanse, paske l vin jwi, paske li tèlman travay, li gen presyon nan peyi pa l, li di ba l vin yon ti kote pou l jwi lajan, paske lavi a se pa lajan sèlman, se pa travay sèlman, fò w jwi tou. Li vini, bon, l chwazi vin Ayiti. Moun sa ki vin Ayiti a, fò m di n tou, Ayiti prepare pou resevwa moun. Nou manke peu de choses pou nou mete estrikti ladan l, enfrastrikti pou nou fè peyi a atire touris. Men, ki fè m mete l an dènye etap, se paske menm nou menm, si nou rete jan nou rete a, n ap pouse touris yo. Si nou pa kwè m, al fè yon eksperyans, ale nan Sitadèl Lafèryè. N ap wè gon kote machin rive, apre sa, se cheval ou pral pran, pa vre? Oubyen ou pran l apye. Kote pou w pran cheval la, w ap gade yon kanaval moun ki vin sou ou. Tout ap vann, m ap vann ou sesi, m ap vann ou sela, m ap vann sela. Nou anmède touris yo. Touris la p ap santi l alèz. Paske nou gen, e sa fè, nou ba tout tan sa pou laprès fè travay li. Laprès se pa chita pale kòmsi gouvènman mal, e pale lòt bagay mal, pale opozisyon mal, pale sesi. Non, nou bezwen fòme pèp la. Se wòl laprès nan moman sa, lè nou met peyi a sou ray. Fò n montre pèp la, lè touris la ap pase, nou pa kapab di, ban m tan, ban m 5 kòb, ban m tèl kòb, yo pa di 5 kòb ankò, ni 10 kòb ankò. Nou pa kapab mande l. Depi touris la vini, okontrè, li ta bezwen yon bon restoran pou l manje, ou menm ou dwa endike l, men kote, trè jantiman, men kote al ka madan Koyo, se la ou pral jwenn yon bon restoran. Touris la pa ba w 5 kòb, e se madan Koyo k ap fè kòb la, ki vann, ki gen bon manje a. Ou menm, ou benefisye kanmenm, paske touris la, li depoze kòb la isit. Nou te raple nou, lè plis kòb antre nan peyi a, kòb ou genyen an ap gen plis valè. Sa vle di ke si w gon 50 goud nan men w kounye a, lefètke gen anpil touris k antre, kòb ou a ap gen plis valè. Donk, sa k enterese w, menm si ou menm ou pa benefisye dirèkteman de touris la, se rann li favorab pou li menm, pou l antre. Donk, depi nou fin mete pèp la nan nivo sa, nou fòme l pou l kite touris la alèz nan peyi a, pou pa gen anyen k ta di kòmsi pou tande tire, gen ensekirite, tout nivo sa yo fò n gentan pase yo lè pou touris la vini. Peyi a, sa nou wè la, se yon kote ke m pèsonèlman konnen, se ki, m kwè li rele Anse du Clair, se nan Grandans li ye tou. Kote sa, li gon sab ki blanch, yon bèl kote li ye. Lè ou mete kèk bèl otèl ladan l, ou prepare l pou touris, touris natirèlman ap vini ladan l e y ap renmen l pase anpil lòt kote. Nou wè bèl montay sa a, se Ayiti li ye. Ann di yon peyi flat, ki plat tankou Florida, ta di bon, monchè, pou m atire touris, m pral fè yon seri de gwo montay. Pou l di l t ap monte yon bagay wotè sa, l t ap met siman, mete wòch, mete tè, answit mete Ou konn konbyen kòb li t ap koute l pou l ta fè yon bagay sa? Se yon pakèt kòb li t ap koute l wi. Nou menm nou gen l natirèl. Plen spò ki fèt e ke nou itilize montay pou fè l. Plen spò ke nou itilize l. E answit, gen dwa gen sistèm teleferik sot nan tèl montay sa al pase nan lòt la. Mete yon seri de bagay pou touris la depanse kòb, y ap renmen l. Lè nou kòmanse devlope, ale sou pwen touristik la, Ayiti, Sendomeng p ap kab pran pye l nan kesyon de touris. Yon touris p ap janm prefere al Sendomeng la, e la l ap prefere vini. On touris p ap prefere al Bahamas si l bezwen bon bagay, se la Ayiti l ap vini. Paske peyi a fèt pou sa, li fèt pou n fè kòb. Sa se Sodo. Nou genyen, se yon bèl bagay li ye, se yon bagay natirèl, bote natirèl. Se ranje l pou touris la. Touris ni etranje, touris ayisyen k ap viv a lòt bò dlo, touris ayisyen k ap viv lakay. Mete restoran, mete bèl bagay, mete pak toupre pou timoun, e pou atire moun. Tout bagay sa yo la pou sa. Sodo sa, se yon lòt bote natirèl li ye ankò nan peyi a. Sa se Grotte de Marie-Jeanne ki Pòtapiman, Ayiti. Sa se yon lòt richès ankò li ye. Se ke pwoblèm nou, nou chita, nou panse ke se yon lòt peyi ki pral devlope nou. Apati de kote nou ye la nan videyo k pral fini an, nou fè m pale anpil pou sa. Nou p ap di m nou pa konprann ke pa gon lòt peyi ki pral devlope nou, se nou k pou devlope tèt nou. Nou sipoze konprann sa. Nou wè sa se yon lòt richès li ye ankò. Paske anpil moun bezwen vin la, vin vizite l. E tout alantou li, fò n mete yon bèl bagay pou tout moun renmen l. E y ap atire pa li menm, n ap fè kòb avè l, e tout kòb k antre, se peyi a k ap devlope. Apa de bote natirèl nou gen nan peyi a, plen bèl kote pou n fè plaj, yon kote, yon seri de kote ki ekstraòdinè ke anpil nan nou menm konnen, gen moun nan nou pa konnen, pou n amelyore yo, pou n fè yo bèl. Se pa bagay medyòk n ap fè pou n konnen. E sa fè nou menm Ayisyen, nou p ap fin fè touris la vini pou n ap chase l, pou n fè yo vini. Kounye a n ap pale kòman pou nou antre kòb apati di tourism. Se sa n ap pale. Lè n ap mete peyi a sou ray la, pa egzanp, nou sonje ke nou t ap fèmen anba a, paske nou pa vle ke kòb nou sòti. Donk, n ap koupe enpòtasyon. N ap kòmanse ogmante ekspòtasyon, paske fò n pwodui nan peyi a pou n voye vann aletranje. E kounye a, fòk nou vini avèk touris, se yon lòt sous ankò pou nou antre nan peyi a. E nou gen bote tou de sit ki istorik. Pa egzanp, sa se fò Jacques Alexandre. Se yon fò nou dwe amelyore l davantaj. Tout zòn nan fè l touristik. Fè bagay kòmsi pou atire touris. Nou gen tout sa yo deja nan peyi a. Nou pa jwenn yon lòt. Sa se palè Sans Souci, sa se yon win, sa se yon bagay ekstraòdinè nan liv mwen te m fè a. Donk se pou li mwen te fè on, m te eseye imajine kòman palè Sans Souci a te ye lè l te fèt. E lè m al ladan l, mwen gade, eksetera. Donk m fè ke imajine, donk nou travay an gwoup pou nou fè sa nou wè ki nan liv mwen, youn nan liv mwen yo. Donk, sa se yon lòt kote ki ekstraòdinè ankò pou touris ap, touris vin kounye a wi. Men, si w gade pi ba la, anpil ti bagay ki la, moun y ap vann, nou ka fè yon bèl bagay mezanmi. Peyi a, se nou ki mete l anba konsa wi. Se yon peyi lè moun vini, se bagay pou sezi, pou pa gon lòt peyi ki kab fè konpetisyon avèk nou non. Si se pou bote, si se pou bote, si se pou kote pou moun viv byen, bon klima, se Ayiti w ap vini. Sa se Sitadèl Laferyè ke nou konnen. Men sa m vle atire atansyon n avè l, k ap atire touris jiskaprezan, e ke lè nou mete peyi a sou ray vrèman, bokou plis de touris pral vin la. Sistèm teleferik k ap sot de Sitadèl la, al sou montay sa nou wè la, pase sou lòt montay. Gon pakèt bagay nou kab fè. Men, imajine w, nou te fèk gen endepandans, non? Pou on moun Henri Christophe, nou pi konnen pase mwen nan pwen sa a, Mwen byen kwè l pa menm te byen konn li menm, si l te konn li. Pou l te kab reyalize sa nan tan sa a. Kounye a pou n di m nou kite peyi a nan eta sa a kounye a la. Sa sèlman l te fè l mete peyi a sou ray. Sa se yon prèv ankò ke nou sou oblije mete l sou ray. Nou ann leve tren an, ann nou pouse l, mete l sou ray, kounye a peyi a ap kab avanse. Lè nou fin bloke enpòtasyon, nou rive nan yon pwen, apati de videyo sa, m swete nou kòmanse wè, chak bagay nou wè ki pa pwodui an Ayiti, ke n ap konsome, fò n konnen ke se kòb peyi a k ap sòti. Sa pa vle di pou n pa achte li, men fò n panse ke nou dwe pwodui l nan peyi nou pou n kapab bloke enpòtasyon. Fò nou konnen tou pou nou pran, pou nou fè ekspòtasyon tou, pou n pwodui nan peyi a, pou n vann aleksteryè, se konsa kòb ap antre. E fò n konnen tou, youn nan fason meyè tou pou lòt kòb antre ankò, paske gen peyi ki sèlman viv de tourism. Nou menm nou genyen pou n ekspòte e nou genyen touris la tou. E fò m di nou, lè nou kòmanse ap ekspòte, aktyèlman, Lachin pi anfòm pase Etazini nan kesyon de ekspòtasyon. Paske mendèv pa l pi bon mache. Si m gen 5000 moun m ap peye nan yon faktori ki Etazini, chak 1000 moun fò w ta peye l pa è minimòm 7 pwen, tankou 7 dola ameriken. Si m pran menm faktori sa m mete l an Chin, m ap peye minimòm, gen kote, gen kèk vil w ap peye tankou ki ekivalan a 2 dola pa è. Si m vin Ayiti, byen ke se pa eksplwate w pral eksplwate moun nan, w p ap kite salè minimòm jan l ye la kounye a la, l ap bokou pli wo, men l ap toujou pi ba ke Lachin. Sa vle di ke pwodui ke m ap fè a, k ap sòti an Chin nan, ann sipoze se televizyon m ap fè, Lachin ap fè televizyon e Etazini ap fè televizyon. Si televizyon Etazini an ap koute 95 dola ameriken, se yon pri m ba nou, pa Lachin nan li menm, piske mendèv la pi bon mache, l ap koute petèt 52 dola konsa. Se yon nimewo m ba nou. E sa k fèt Ayiti a, l ap koute yon bagay de 35 dola konsa. Donk, lè kounye a, televizyon Etazini an rive, l ap vann li sou le mache Etazini. Pa Chin nan rive sou mache Etazini. Si Etazini ap vann pa l la 95 dola, pa Chin nan, l dwa di li menm li k ap vann li a 90 dola oubyen 80 dola. Tout rès la se pwofi l ye pou li. Pa Ayiti a kounye a, lè l vini li menm, piske se 35 dola li te koute l pou l te fè, l an dwa vann li nenpòt 50 dola. Donk, piske se menm kalite a, se menm teknoloji ki itilize a, sèlman pa m nan pi bon mache, paske mendèv pa m nan pi bon mache, m ap fè bokou plis de pwofi. Natirèlman, gen moun k ap prefere achte pa Etazini. Ou konn sa k pase? Piske pa Etazini an pli chè, nan tèt pa l, se pi bon l pi bon fè l pli chè. Men ki fè l pli chè, se paske mendèv pa Etazini an pli wo ke mendèv pa Chin nan, e mendèv pa Ayiti a pi bon mache ke pa Lachin nan. Donk, n ap kapab, Lachin p ap kab fè konpetisyon avèk nou, paske mendèv pa n pi bon mache. Anplis, an rezon de pozisyon jewografik, Ayiti pi prè ke Etazini. Sa vle di, si m bezwen pèse mache Etazini an, oubyen mache Kanada a, letan pou yon pwodui sot nan bato pou l rive Etazini, pa m nan ap gentan rive Etazini, sa vle di m ap peye mwens kòb de transpò. E mendèv pa m pi bon mache, m ap ka fè gwo konpetisyon. Ou wè tout richès nou genyen. E si envestisè yo se nan peyi m li ye, tout kòb la ret nan peyi a. Lè w parèt, al gad videyo a, premye videyo ke m te fè a, w ap wè Pòtoprens se konsa l ap sanble. Okap, se bèl peyi l ap ye. Tout kote se bèl peyi ap ye. E sesi, n ap satisfè, e tankou jan medam sa yo la k ap danse a, se konsa n ap kontan, n ap satisfè, n ap kab di Ayiti cheri. Ann mete men ansanm e ann nou Moun ki konprann sa mwen di, m pèdi anpil tan pou m esplike nou li, men m kwè, m si e sèten ke gen moun ki kab esplike l bokou mye konsèp la. Chèche yon lòt estrateji pou yon fason ke tout moun kapab nan menm paj. Mèsi byen.